Mezanmi, abòne ak chanèl la. Bon, bagay yo grav la pou Lion avèk Fednaelle. Nou konnen moun sa yo la nan diskisyon. Nou pral pale avè nou la. N ap di, eskize m, bonswa e bonjou. Sa depan de ki lè w ap gad videyo sa. N ap di, nou pral ba w kisa k ap pase ak Fednaelle ak Lion. Mèsi. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen, paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a, fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok? Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen anpil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen anpil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou pral kote gen anpil Ayisyen. Nou fini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon Jamaiken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Li se yon ti Ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok? Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Paske fò m bèl. Sa m di w wi, mwen di w konsa ke mwen pral penyen. Lè m fin penyen, m ap voye foto a montre w. Si w renmen perik la, m ap kite l. Si w pa renmen l, m ap retire l. Ok, m ap montre w li avan ke mwen, pou demesi Dieu veut, pou m pa al nan chanje cheve. Ok? À vos ordres. Wi ban m di w yon bagay, m pa vle w pale konsa but m gen nan pawòl sa pou m di w, ok nou rantre Ayiti but nou pou ou konnen timoun yo nou pa ka montre endiferans lan sou timoun yo but nou pale pou timoun yo, nou bagay pou timoun yo se nòmal nou toujou fè foto a chak evènman timoun yo patisipe ladan l nou fè foto bagay sa yo nou pale pou timoun yo men baby m pa vle w panse mal ok. Misye te Sendomeng tou. Lè m ap pale de misye, m vle pale de, m p ap site non moun. M vle pale de patnè Fednaelle te pòs la. Lè mwen menm m te fè yon lòt pòs la. Lè l te oze ban m frap la. Nou pa t konn sa. Konbyen nan nou la konnen pandan m te Sendomeng lan, Fednaelle fè 3 jou ap dòmi deyò? M Sendomeng, m nan menm kay. Li fè 3 jou ap dòmi deyò. Nou pa t konn sa. Nou pa t ap konnen l. Si m pa pale yon seri de bagay, nou p ap konnen l. E m pa t ap pale. Men m wè jan n benyen chavire game nan nan menm nan. M wè jan n benyen chavire l, nou benyen chavire l menm jan avèk jan n te chavire l pou lòt patnè a. Ki fè jiskaprezan, misye toujou pase pou bèt nwa. Hello zen kreyòl, hello zen kreyòl. Se konsa m byen chavire l. M pa konnen. M pa vrèman konnen motif misye non li menm. M pa konn kèk ti bagay ki pase ante yo. Wi misye gen tò l. Bon jiskaprezan, se konsa m wè l paske gen de bagay misye te sipoze fè l pa fè. Men mwen m pa pral dakò pou n chavire l menm menm jan avè l. Paske mwen menm la wè sou tèt rezon m mwen menm. M p ap mouri ajenou. Yon sòlda rèt yon sòlda. Nou pa t konnen pandan m te Sendomeng a Fednaelle la. Misye te Sendomeng. Patnè Fednaelle te pòs videyo l la. Patnè ki te di m, kan on pa on lyon fini an mouton. Pandan m Sendomeng a Fednaelle la, misye te Sendomeng, nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou, Fednaelle fè 3 jou ap dòmi deyò. Nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou ke yo te rankontre. Nou pa t konn sa. Nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou Se depi Sendomeng Fednaelle remèt mwen bag fiyansay la. Nou pa t konn sa. Mentnan, sa m vin, youn nan rezon ki tiye m plis, se, men kesyon m poze tèt mwen an. Poukisa Fednaelle kraze fwaye pa l pou yon moun ki gen fwaye pa l deja ki pa vle l kraze? Poukisa Fednaelle chwazi kraze fwaye pa l avèk yon moun ki gen fwaye pa l? Paske lè misye aprann mwen kite kay la, misye panike. Misye panike, misye pa vle pou fwaye l kraze, li pa vle pou madanm li konn sa. Paske si m kite kay la, se ke m bon nève. E anplis tou, Fednaelle di misye konsa ke mwen okouran ke l te kwaze avè l. Donk la misye vin pè. Li pa vle m pale. Kòmsi pou si m ta pale, pou l pa cho. Youn nan bagay ki fè m mal ankò, si kwak Fednaelle konnen tout anje ki gen nan sa, si kwak Fednaelle konnen tout sa nou konstwi, tout jan nou lite ansanm, tout menas nou pran ansanm, tout vye ond negatif y ap lage sou nou, tout vye moun ki pa vle wè nou, si kwak Fednaelle konnen kòmsi gen moun ki ta renmen relasyon an kraze, kwak Fednaelle konnen si l rankontre a misye yon moun wè l ka cho. Kwak sa l reziye l rankontre a misye kanmenm an depi de tou. Donk wè nan ki nivo volonte a te la. Wè nan ki nivo volonte a la. Hello zen kreyòl, hello zen kreyòl. Onètman m pa kwè e sa m merite. Sa m pa kwè m merite l. Imajine w ou gen fwaye ou kraze l pou yon nèg ki gen fwaye l. E pandansetan ou konnen nèg la gen fwaye l, ou konnen nèg la gen madanm li, nèg la gen pitit li. Bon, asireman fòk misye gen madanm ak pitit. Ou chwazi kraze pa w la, pandansetan ou konnen li menm nèg la li menm li fè w santi l pa vle pa l la kraze akoz de ou. Damn. Hello zen kreyòl, hello zen kreyòl. M te mande Fednaelle, wi nou konn sa. M te mande Fednaelle fiyansay jou anivèsè l ki 7 fevriye. Men èske nou, men sa nou pat konnen, 27 jiyè ki se anivèsè m, m tap marye a Fednaelle. M mande Fednaelle, m mande Fednaelle fiyansay jou anivèsè l ki se 7 fevriye. Ebyen mwen menm, 27 jiyè sa la, pwojè a se te marye a Fednaelle. M mande l fiyansay jou anivèsè pa l, m tap marye avè l jou anivèsè pa m ki 27 jiyè. Ok, mentnan kounya la, lè w chwazi fè m sa, misye. Ok, tout bagay kraze la. Men tout bagay kraze la. Ok, kounya tout bagay kraze la. Kounya, èske nèg la li menm pral kite fwaye pa l pou l vin marye avè w? Èske nèg sa pral ba w yon vi stab pou timoun yo? Èske nèg sa li pral vin ret avè w pou l reprezante yon papa pou timoun yo? Èske nèg sa pral kraze fwaye l pou l vin marye avè w li menm? M pa kwè non. M pa kwè. Hello zen kreyòl, hello zen kreyòl. Si w wè ki valè moun k ap kriye, k ap voye mesaj ban mwen sou Instagram, k ap kriye bagay sa yo, e pa kite a Fednaelle, m ta dwe kite kay la. Kite kay la bay Fednaelle, kite a Fednaelle. Se pa kòmsi m rejwi pou sa. Se pa kòmsi mwen sa fè m byen, se pa kòmsi m kontan pou sa. Jiska prezan pale m poko janm alèz, m poko janm, m poko janm ka kwè mwen a Fednaelle nou pa ansanm. Tout jan tout moun pa ka kwè la, mwen m pa ka kwè l. M di kyèt, genlè m nan yon rèv. Genlè m nan yon koma, lè m pran tan m ap wè m sou kabann lopital oswa m te fè yon aksidan, e pa t yon reyalite. Men gen nan nivo ou sakrifye w pou moun, li blese w an retou, ou oblije detache w de moun sa. Youn nan bagay ki plis fè m mal. Se timoun yo m santi m blese pandan m ale a. Sa fè m mal, m santi m blese yo. Se timoun yo, yo te tèlman atache avè m. Nisa pa pase yon segonn nan kay la pou pa rele patnè. Li pa bezwen m non, men fò l rele patnè pou l alèz. Ritzy pa pase yon segonn pou pa.